wi. Sofia, ou konn yon pwoblèm m gen ansanm avèk ou menm, ou ranse twòp nan tèt ou. Aprè sa m gentan bay anpe kòb tou. Sa w genyen menm? Kòb sa yo, babe. Tèt ou byen? Kòman si tèt mwen byen an? Bout la m pral fè sèlman, e pa anyen serye. Men mal, men mal. Sa m wè w genyen? Ah, byen. Bout la pa fè anyen. Anmwey. Babe! Hello guys, welcome to Sophie and Ricky. Kòman nou ye? Kòman tout moun yo ye? Jodi a nou vini back avèk on ti prank pou nou. Anvan m esplike nou de prank lan, m ap di tout moun mèsi a tout nouvo abone nou genyen yo avèk tout moun ki still active sou chanèl la. Gwo mèsi pou tout moun. So, jodi a m vini avèk on ti prank pou nou, m pral prank Ricky. Li pa menm konn si prank sa ap vini menm, nou pa sou videyo, nothing. So jodi a m deside pou m prank Ricky pou nou. M pral di Ricky m pral Sendomeng pou m al fè bouda m avèk tete m. M ap di m ap fè tou lè 2 bagay sa yo. M ap fè bouda m, tete m, tout bagay sa yo pou nou wè reyaksyon Ricky. So, m ap pote malèt mwen anndan, m ap vin mete l sou kabann nan, m ap fè espre, m ap ranje rad mwen nan malèt. Ricky pa la, men l pral vini talè konsa. So, lè l vini, l ap vin sou mwen k ap ranje malèt mwen. E li pa t konnen m te gen pou m sòti. So, m ap just di l konsa, demen, èske l ka lage m nan èpòt lan pou m al fè bouda m Sendomeng? M ap di l fò m fè on mwa Sendomeng paske m p ap ka vwayaje lè m fin fè bouda m nan. So, m ap rete Sendomeng pou on mwa pou moun ka pran swen m because ou konnen lè w sot fè operasyon ou pa ka fè tout bagay sa yo. So, m ap di l m ap ret tann fè on mwa pou moun ka pran swen m. Si l vle desann avè m, pou l desann ansanm avè m, pou l ka fè ti manje pou mwen, pou l ban m dlo, pou m pa messed up bouda. Ok guys? So, ann swiv ansanm avè m pou nou wè kòman ti tèt prank sa pral ye. Ann wè reyaksyon Ricky, si l ap ok avèk sa oubyen si l ap fache. Ok? So, ann swiv ansanm avè m. A few moments later. So, m pral dèyè malèt la. Guys, m pral dèyè malèt la. Apre sa, m pral rele Ricky pou m mande l kote l ye. Ok, guys? So, mwen m ap pran malèt mwen la. Ok guys, sa se malèt la, li son gwo malèt, ou konnen yon mwa m pral fè deyò, so m bezwen tout rad mwen pou m pa nan al achte rad Sendomeng, m bezwen tout rad mwen, pijama and tout bagay sa yo. So m vini avèk gwo malèt sa pou m ka mete rad mwen pou mwen al Sendomeng, ok guys. So banm rele, ann rele Ricky ansanm avèm pou nou wè kote l ye. Ok guys, ann swiv ansanm avèm. M pral rele l nan telefòn. Aprè sa, kou m konnen l pral vini, m ap kòmanse retire rad. M pa vle retire anpil rad, aprè sa pou m al reranje ankò. Kou l ap vini, m pral kòmanse retire rad, ok? Babe, kote w ye la? Oh, w ap vini? Eben, ok. Alright, bye bye. So, li di l ap vini, ann swiv ansanm avè m. Jan m di nou an, m pa pral retire rad nan tiwa aprè sa pou m al reranje yo ankò. So, m ap tann li aprè sa pou m kòmanse retire rad, ok guys? Because fò m mete yo back. M pral mete telefòn nan an chaj, telefòn nan pa gen chaj. So, Ricky pral vini, guys. Ann swiv. Babe? Yeah. Ou la, babe? Oh, vini non. W ap fè la? Anyen non, m ap ranje rad mwen. Kote w prale? Hein? Kote w prale? M pral Sendomeng, babe. Ou kraze dòmi la, kraze dòmi. M te pou m kraze dòmi, m wè l fè bouda m. Ou ap pale tenten. Hein? Ou ap pale tenten. Kòman m ap pale tenten an? Ou wè tèt ou byen? Kòman w pral fè m? Kòman pou tèt mwen pa byen an? M pral sou dòmi, m pral fè bouda. And m ap ajoute sou tete a, tande babe. M ap fè tete m tou. Bon, tete m pa piti. Ou pa retire malèt la sou kabann nan, babe? Wi, wi, m p ap retire malèt. Kote w prale? M pral Sendomeng pou m al fè bouda. And m ap tou di yo mete sou tete a tou. Sa m ba w genyen, babe? M bezwen yon gwo bouda, babe. A tete w genyen? Tete m twò piti. Ou wè tete m twò piti? Ban mwen. M pa ka tete w. Tete m twò piti, babe. Kòman sa genyen an? Ou gen pwoblèm. Babe, m pa gen okenn pwoblèm. So, w ap mennen m nan èpòt lan? M pa pral mennen w okenn kote non. W ap pale konsa menm. Babe, m di w m pral fè bouda m. Ou ka fèmen fenèt lan, please? Sa w genyen, babe? Sa w genyen? Kote w prale? Babe, m pral Ou ka pran rad sa yo mete yo nan plas yo menm. Non, m pa mete yo nan plas yo because m di w m gen pou m ranje malèt mwen, m pral Sendomeng. M te sipoze ranje malèt sa deja. M pral fè yon mwa Sendomeng. M bezwen tout rad mwen yo nan sa pou m pa ka achte rad. E travay ou? M gentan di travay mwen sa, m pap la pou yon mwa. So, awè sa m pap ka la tou, ou konnen fò m. Depi kilè w konnen bagay sa konsa la? Ay, sa vle di sa e pa moun w? Babe, m pa di w sa e pa bouda m non, m just pral. E pa sa, kòman w pral ajoute sou li? Sa twò piti, m vle yon pi gwo bouda. Non men kontinye work out. Babe. A vle di a sa w gen an w pa satisfè? M vle bouda a pi gwo. Poukisa la menm? Ou ka mennen m nan èpòt la demen? E pa sa m di w poukisa? Oh, poukisa? Paske m vle l pi gwo, ou pa renmen pou bouda m pi gwo, babe? Non, m pa bezwen w pi gwo, babe. M bezwen w rete nòmal jan w ye a. Wi, m bezwen w pi gwo, ok? An mwen mèt tou pran malèt ou a sòti, di. W a Kòman pou m tou pran malèt mwen sòti a? Enben, w ap vin di w la. E fou ou fou? M pa fou, Ricky. So w ap mennen m nan èpòt la? Aprè sa m bezwen yon moun, wi, ki pou pran swen m. W ap vin ansanm avè m? Ban m di w yon bagay, ou konn sa k pase? M pa menm konnen whatever ki kote w prale, sa w pral regle. Ou nan wout ou, ou granmoun. Sèl sa m konnen, aprè w fin fè sa w ap fè a, ou p ap tounen la ankò, that's it. Kòman m p ap tounen la ankò a? M pa konnen. E pa Sendomeng m ap rete, of course m ap tounen la. Men ou vle m mete anpe rad pou ou tou? M pa pral ankenn kote avè w. Of course fòk ou al ansanm avè m, fò w pran swen. Ricky, pa degaye rad ou fin ranje yo, Ricky. Babe, stop. Babe! Poukisa w fèmen malèt sa la, babe? Ki tenten w wè nou ap pale la? Kòman ki tenten? Babe, m gentan fè aprentman, m pa ka cancel li. Ebyen, ou konn pwoblèm m gen ansanm avèk ou menm, ou ranse twòp nan tèt mwen. Aprè sa m gentan bay anpe kòb tou. Sa w genyen menm? Kòb sa yo, babe. Tèt ou byen? Kòman si tèt mwen byen an? Bout la m pral fè sèlman, e pa anyen serye. Men mal, men mal. Sa m wè w genyen? Ah, byen, ban mwen. Babe! Ban. Babe! Ou prè? Sa m genyen konsa w gen nan bouda? Nan lage. A few moments later. Babe, ou serye? Aww! Waw, ou pa fè mal fè bouda m. Mwen nan fè prank. Waw, banm tab sa yo. Ban mwen. Bouda w ka fè sa. Ban mwen. Stop. Ou pa fè nenpòt jwèt tande man. Bouda w bon jan l ye a. Babe, on prank li ye. Babe, pa banm tap, m ka santi yo. Ok. M pa t konn si w t ap fè prank. A few moments later. Ok, sorry. Ok guys, sorry si prank lan pa long, paske m pa t ap ka pran tap sa yo. Fò m te koupe prank lan. Ok. Waw banm tap sa yo. M te bezwen wè èske se yon fo mouda ki te nan mouda w epi pa ou di m konsa ou pral ajoute sou li. Mwen m te konnen. Fè m pral fè e pa ajoute. Kòman ou pral fè a? M tap gade m wè si l tap pete. Yo fout pete. Anyways guys, mèsi pou tèt nou gade ti tèt prank sa. Sorry si prank lan pa twò long. Fò m te koupe prank lan ok guys. Because kout tap sa yo humm. Ok guys, mèsi anpil tout moun. So, jan nou wè a, nou back nan biznis, so nou fon fason. And then pou nou wè si nou te ka pote plis video pou nou guys. Mèsi anpil tout moun. So, mwen swete nou enjoy video a. Ba video a yon like si nou renmen l epi, you know, yon fason pou nou ka kontinye poste pou ou. So, mèsi anpil tout moun. I mean. Ow! M ap fè yon fason pou m remèt Sophie prank lan, ok guys. Mèsi anpil tout moun. So, ann swiv ansanm avèk nou. Sophie and Ricky, swiv nou sou Instagram, sou Facebook. Bye bye. Ok guys, babe, stop. Ok, pale nou. Mèsi pou tout. Mèsi pou tout moun. Ricky, wè jan Ricky ap fè dezòd nan kamera a? Mèsi pou tout moun ki te gade videyo a. Bay videyo a on like and pataje videyo a avèk zanmi nou. Abone avèk chanèl la. Voye chanèl la bay zanmi nou tou pou yo abone avèk chanèl la tou. Ok guys. Mèsi a tout nouvo abone nou genyen yo tou. Welcome sou chanèl Sophie and Ricky a. Ok, bye bye.